Salut tout fan Désolé Production nou yo, kòman nou ye? So, m espere nou tout anfòm. Kwake depi lè ke nou wè jodi a nou gentan wè kiyès. Non pa m se Mackenson Amétis, men non atis mwen se Ti Wòch. Patnè ki toujou ap fè nou ri nan wòl malfektè an. So, yon ti pale mwen te jis fè ansanm, mwen vle vin fè ansanm avèk nou la, ki se sijè de yon feyton nou genyen ki bay yon ti ratman, ki se Avèk pisans de Letènèl, djab trayi djab. So, nou twouve yon ti echèk tou piti nan feyton an. E m kwè ke nou remake ti pitit dam nan ki se Djena, e manman l gen yon ti kontrèyete. So, li te toujou ap soufri avèk yon doulè. Men doulè ke li toujou ap soufri ansanm avèk li an, fòk ke nou wè a chak pou nou lage feyton an, toujou gen ti difikilte, paske li gen yon wòl ki vrèman enpòtan anfas li nan feyton an. E li vin rive yon moman, m kapab byen di nou, e sa vle di li pa grav, men pou mwen menm li grav, paske sa k vin reprezante, li pran kabann. So, nou pa konnen ki lè nou ka vini ansanm avèk feyton sa. So, mwen priye nou an gras e fòk ke m kapab byen di nou sa, nou renmen nou anpil, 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 anpil. Paske sa ke ki pase a, m ta swete nou pa jije nou mal. Mil eskiz pou sa ke ki fèt la. Men kanmenm, menm lè ke jounen jodi a nou vini, nou vini reprezante nou sa ki pase a, kanmenm, e pa jodi, e pa demen, yon bon jou tankou jodi a, n ap vini, n ap di nou ki lè pwojè a ap kòmanse. M swete nou ret branche, pa dekouraje avèk nou, menm lè ke nou wè n ap fè ti ratman nan travay lan, paske travay lan vrèman, vrèman, nou gentan konnen, depi se nan sijè sa ou ye, li pa fasil. Sof ke pou nou ka ankouraje, men fòk ke nou ban nou zèl avan nan sa ke n ap fè a. So, pa neglije abòne avèk nou, pataje pou nou silvouplè, silvouplè. Menm lè ke nou p ap ka remèt nou sa, men menm Bondye nan syèl la ap pase avèk nou de sa ke n ap fè pou nou an. So, pou m kapab jis byen di nou, e toujou kite yon ti kòmantè pou nou, pou kè nou kapab kontan, pou nou kapab pran zèl avan nan sa ke nou ye an. M swete nou kouraj, epi tou, lè ke nou ban nou yon grenn kòmantè, menm lè ke l te mal, li te byen, kè nou kontan anpil. So, n ap vini. Bye bye. Si m kòmanse, m di w mare tèt ba lagèt. Ou pa ta ban m antouka pran vre. Bon, gen te bon men mouch ou wè yo gwo. La pèt sa yo pa moun. Rakousi plis, nou rakousi plis. Nan, le gwo, li te prèske mouri. Fon se pa wè atè la kòwòt. Mesye, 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 mesye. Kote m ye? Kote m ye la? Ey! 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 Lage m al lakay mwen! Pa kriye monchè, monchè. M bezwen al lakay mwen, lage m ale! Pa kriye monchè. Ey! Poze mwen, pa kriye monchè. Lage m al lakay mwen! Ey! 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 Pa kriye monchè. Ey! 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 Lage m pou m ale, m toufe! Lage m, lage m, lage m, lage m! Mesye, sa k ap pase nèg yo la, mesye? Shit! Se depi maten yo di misye desann bò isi an. Chèche m ap chèche misye, m pa janm ka wè l. Shit! Monica, mwen byen kontan. E m swete w kenbe la pa lage. Paske w konnen chemen an pa fasil, men kanmenm depi w ap lite, Bondye ap ede w rive kote w vle rive a. Kenbe la pa lage. Men yon ti kesyon, eskize mwen, yon ti kesyon m t ap renmen poze w ankò. Kòm w pou kont ou, menm lè Bondye la, zanj yo akonpanye w, men m toujou wè w nan lari a pou kont ou. Èske ou pa konn akonpanye pa yon sè, yon sèvant? Mwen toujou pou kò m lè m pral legliz. Toujou pou kò m. Malgre m gen yon pitit sè m avè m nan kay lan, li pa tèlman enterese al legliz. Malgre chak fwa m di l nan legliz, li pa tèlman enterese, li toujou gen pwoblèm. Li toujou bay lekòl li plis valè, etid li plis valè ke legliz. Paske e pou kò m toujou al legliz. M pa akonpanye. Malgre m gen kèk ti medam zanmi ansanm avè yo, men yo toujou ale pou kò yo, mwen menm m toujou ale pou kò m tou. M toujou yon kote legliz la. Kòm yo toujou di w konesans pa mezire, m pa konnen pandan si ap deranje w pou n ka ansanm kèk lè, nou ka pataje kèk ide nan kèk etid biblik, m pa konnen, èske sa ap enpòtan pou mwen. Mezanmi! Fò m poze pou m konnen sa, pou m reflechi, m konnen sa m fè, sa m pral fè avèk ti wòch la. Paske ti wòch pa ka m voye, ti wòch di m li pran yon moun. Hein! Ti wòch di m konsa li pran yon moun, li depeche m nan travay, li di m pou m ale. Pyè mennen mwen pou mennen nou pran zibye. Epi nan kay la, ti wòch rive, ti wòch ban m manti. M ap fout nève ake atò, mwen menm m pa nan kaka sa, mwen menm menm. M ake ti wòch nan bay nève atò. M pral fout woulan wewe a. Men non, non, pou ti palto a, ti palto m fin mete deyò, lè ti palto di m konsa, e ale, y ap vini. M poko janm konnen sa ki nan dizon ti palto. M pa, depi mouche pa vini, m pral nan poto pa ankò. M pral nan poto pa ankò, pou m fè vini devan dèyè. M pa konnen kòman ke w ap ka fè sa. Se vre ou di konesans pa mezire. Nou ka pataje ide a paske depi Bondye vle, paske premyèman ke volonte Bondye kapab fèt, ke si ke ou deside fè sa, m pa konnen kisa Bondye vle fè nan mitan nou. Tout sa ou ki pral fèt, se pa pou yon byen, pou yon mal. Ke Bondye pran kontwòl tout bagay. M pa gen pwoblèm, nou ka pran yon randevou pou nou kapab pataje lapawòl Bondye a ansanm. Pa gen pwoblèm sè Monica, ebyen kòm ou di ou kite yon timoun, e m pa ka ba w plis reta pase sa, ebyen yon lòt fwa n ap ka rankontre pou n ka pataje plis bagay, ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Oh mèsi wi Jezi. Bon maten an la fò m ta bay nan montay lan wi. Paske pou le mirak sa Bondye fè pou mwen la, m pa ka pa di Bondye mèsi, m pa ka pa louwe Bondye menm. Fò m bay nan montay lan, fò m bay ti lapriyè. Fò m mwen pale avè Lidi pou m di m ap sòti. Oh oh! Wè kou sa? Gwo wòch k ap di bòkò, li pa ka gen kous anba men non. Wè kou sa? Ay pi gwo kou a. Kraze m fout. Kraze mesye! Gad yon kou! Tonnè kraze m bezwen wè ti wòch. M pral bat gwo manchèt sa. M ale jous anba bay, men moute manchèt sa. Pou m wè, m konnen depi m ba ti wòch manchèt sa, nèg kraze, depi mache anvayi ti malpwòpte yo ka mache fè rizib la. Men towo a, men tonnè kraze m. Depi m bay li la, m konnen pa gen mank. Sa, pa gen mank menm, men. direksyon ou ban m la, m panse e la patnè a vin ansanm avè m mesye. Paske imajine w, m pa ta kwè mesye pou, tankou pou yo ta di m frè m lan fou, epi se nan raje a la pou misye ta vin kache ansanm avèk frè m lan. M pa kwè bagay konsa mesye. Non, m pa kwè sa monchè. Paske nan raje a la, misye ta chèche wout kote moun ye monchè, men e pa la nan raje sa la misye ta vin tire ansanm avèk frè m nan. Yon nèg mesye, m sitèlman, misye e li ki tout mwen pou misye ta fou la menn. Tèt mwen cho tou monchè. M pap chita la non, fò m brase kò m pou m al. Lage m pou m ale! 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 M bezwen ale! Lage m! Lage m! Lage m pou m ale! Lage m! Lage m! Misye te levanjil mesye, misye soti deyò, li wè m deyò a mesye. Lage m. Misye panse. Lage m. Li wè ou levanjil, ou levanjil ou soti deyò a, ou wè sa m ap fè a, ou panse ou menm ou ka panse ou ka fè bagay sa. Lage m. Regrèt pou ou baz. Lage m! Mesye adje! Sa m fè gòj la mezanmi, sa m fè gòj la? Lòt, m jwenn gòj nan travay, ya m pran gwo wòch. M mare ti malfwenden m pa konnen l ale. Epi me gwòch kounye a li tèlman fache, me gwòch ban m yon manchèt. Li di m te manchèt sa byen chè, l achte l byen chè pou nou bay travay. E sèl mwen Letènèl. Lè ti palto te la, menm ti palto nou konn ansanm, lè youn febli, lòt la moute. E wè la, m pa ka kite sa konsa. Ay, fò m chache wè ti palto petèt. Wè w di m, li fè ti palto gaya. Wè la, jodi a la kote ti palto ye, fò m leve. M konnen fò li nan lari. Mezanmi, m pa ka kite sa konsa menm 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 menm. Ay mwen ti wòch mesye, aksyon m konnen m fè. E si, wè, enpòtan m pa fè m. Ay kote ti palto ye jodi a, mwen fò m leve. E manchèt sa, jou ti sè levanjil sa m te mare a, jou li kite, mwen k mete lapat anwo l. Mwen m lanse manchèt sa anwo l. M pa kite de grenn je nan tèt a, li konnen di mwen yo pa rele m ti wòch ankò. Woy, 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 woy! Atche! Sa pa la men pou wè lo, sa. E pa mwen. E pa ti wòch. E pa ti palto. Ou pa pale mè konat mwen. Hey, hey! Seyè, nan nenpòt sa nou ye. Nan nenpòt sa nou ye, Seyè. Nan moman sa nou apwoche devan twòn de glwa, Bondye. Pa gen moun ki Devan majeste beni w, Senyè, n ap di w mèsi pou tout sa ou fè nan lavi m. Se vre, nan nenpòt sa nou ye. Tout sa ou fè nan lavi matant mwen, Senyè. Nenpòt sa ki ka ap Nan moman sa, nou vin devan w, Senyè, paske nou pa gen lòt moun, Senyè, paske ou di nan pawòl ou, e pa tout moun k ap di, Senyè, Senyè, k ap antre nan wayòm syèl la, Bondye. Men, Senyè, pa gen lòt moun, nou pa gen lòt moun pou nou sèvi. Se de ou m ye la, ti palto. Bon, lakay ou m prale wi. Lakay ou m prale. Bon, pantalon m pa fè, men ti palto. Ou wè nou pa wè ti nèg, bon, m manke mouri wi, ti wòch. M pa vye lòt bò fasil e lè m vire, se kòmsi w ata m ou pa wè m. Se devwa m fè. Monchè. M pa di, m pa fè kowòs, se pa de pakouy nou fè wi. Nou fè pakouy. Jiskaske m wè konsa pran yon kout. M pran youn nan ti medam yo. Nan ti medam yo. M mare yon kote, l ale. Bon, gwòch tèlman fache, mon manchèt gwòch ban m. Monchè ti wòch koze yo anpil. Mon manchèt gwo gwòch ban m. Men, wè, men, ou ka manyen se nou menm. Sa move wi. Wè. Li pa to leve ankò, ti palto. Gade. Wè, m ba gwo wòch respè. Anpil respè m ba gwo wòch. Mwen gwo wòch retire bagay sa yo, gwo ti palto. E di non, sa w fè menm, bon, pase depi lòt jou, Depi lè w di w gwo, w di w nan lari. Monchè, ti gason nèg nan lari a, m ap travay. Hey! Gade bon, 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 ou wè ti sexy a, ti pa gen chèch la. Wi, monchè. Se chèch la non. On randevou m t avè l la, wi. Ann ale, nou pa ka pale anpil la, monchè. Pa eseye. Oh, oh, mwen wi, ti Baldo wi. Ou genlè bliye. Men, fò m fèmen pantalon an. Nou p ap rive lwen, an nou bay yon ti brèk la pou nou pale, pawòl yo anpil. Ti Baldo, nou tounen ankò, nou tounen ankò. Nou tounen ankò.